ap fè yon bèl travay nan espas sa. Hello everybody, I'm talking about those people at La Relève, they are doing a great job. E nan rejyon sa, nou avèk plizyè ladan yo ki ap fè bèl travay la. That's why we are with many of them. They are doing a great job. E gen k ap fè penti, gen k ap fè pòtrè. Some of them are doing like painting, other things. E se pou rezon sa, n ap prezante kèlke atis ki la ansanm avèk nou nan lekòl La Relève la. That's why we're going to introduce some artists that we got at the school. Èske travay sa n ap fè la, m ap mande w non w dabò, kòman w rele? So what is your name? Delva Garbens. So my name is Delva Garbens. E travay sa w ap fè la, ki bò y aprann ou fè l? So what did you learn these things? He learned it at La Relève. Konbyen tan ou te pran pou w te kapab fè sa? How long have you taken to do it? On mwa. Yon mwa, pandan yon mwa. Only one month, one month. Pandan yon mwa, li t ap fè travay sa. Ban m rejwenn yon lòt atis ki nan sou plato a. So let's take another artist. Kòman ou rele? What's your name? Delva Kerwin. His name is Delva, Delva Kerwin. Delva Kerwin. Travay sa ou fè la, konbyen tan e ki bò ou aprann fè l? Nan La Relève. He learned this at La Relève. In only one month. Pandan yon mwa ou aprann fè sa? Wi. In one month. Wi. One month. E nou avèk yon lòt atis, pòtrè. Another artist. E ou kapab wè sa se pòtrè pa m. This is the principal, like, this is the principal. The Sa se pòtrè mwen. The principal, Mr. Modestin. As you're seeing, guys, he's doing it right now. E atis la, li kontinye ap fè travay li, nou pral mande l non l. Right now. What's your name? Jean-Max Kevin. His name is Jean-Max Kevin. E men travay Jean-Max Kevin fè. This is the work that Kevin is doing right now. This is the job. This is what Kevin is doing right now. Èske nou kapab kenbe sa, silvouplè? Can you hold it? You see? Kevin. Kevin. He's doing a great job. His name is Kevin. Kevin. Oh, I love it. I love it. It's beautiful. It's nice. It's pretty. I love it. This is for Kevin. Kevin is here. That's Kevin. I love it. It's nice. Ok, mwen gen yon moun makrame ki la ansanm avèk mwen. We have another artist. E konbyen tan mwen wè gon bèl bagay nan men w? So what's your name? Ki bò w aprann fè sa? Where did you learn it? La Relève. You learned it at La Relève. La Relève is the best. E sa k nan men w nan? Pou kiyès ou fè l? About this. Pou mwen. Pou ou fè l? Mete l nan pye w mwen. It does it. Oh my gosh. Look, check it out. Sandal. Oh my God. Bèl, wi. It's so beautiful. It's nice. Ann gade. Check it out. Oh. Se anivèsè misye jodi a tou. Today is his birthday. Ok, pandan n ap chante joyeux anniversaire pou li. Well, we're going to sing happy anniversary first. Let's go. Anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy anniversary. I wish you all the success in your life, buddy. Ban mwen sandal la ankò. Let me see the sandal again. Come check it out. Bèl bagay. It's beautiful. Wi. Men ni. You see? La Relève. He does it. Se travay sa yo n ap fè nou menm. This is what we do at Pa bliye ane sa, n ap gen setyèm ane fondamantal. This year we're gonna have Rive nan nevyèm ane fondamantal pou ane sa. Come, come. Ou menm ki ta renmen mete pitit nou lekòl, ki ka pèmèt ke w fè bèl travay sa yo, se La Relève li ye, nan vil Grangwav. Give your child a great education. Nou se meyè lekòl la. We are the best school. Pandan ke n ap vire, mesye, fò ti vire kò nou. Turn around, turn around. With your thing. With your work, turn around. Pou nou kapab wè travay yo. You see, just turn around. Hardest. La Relève is the best. We are the best. This is our job. This is what we're doing. Good job. La Relève An nou di ansanm, La Relève is the best. Ann ale, La Relève is the best. Thank you, everybody. Love.